Di nou, en peu de mots là, les détails concernant cette journée décisive, kote tout pèp la mobilize autour de la question kote kòb Petro Caribe a ye. Jean Elan ap retounen ankò, n ap pwofite okazyon sa a pou nou remèsye Jean Elan, remèsye direksyon Radyo Mega ki ban nou privilèj pou nou prezan la. 17 oktòb lan okazyon lanmò anperè. Paske m te lan Alan TV, m ap pwofite okazyon sa a pou m salye Patrick Elancy, li di m qui a tué l'empereur, ki moun ki tiye anperè a. Nou lan okazyon kote ke, kòmsi m ta di w ke n ap fete lanmò anperè a lan okazyon espesyal. Lè nou di okazyon espesyal, kote ke gon mobilizasyon, gen soulèvman jeneral ki lanse o nivo peyi Dayiti, lan diferan depatman peyi Dayiti. Lan nivo dyaspora, gen New York k ap soti, genyen Montréal k ap soti. Lan nivo Miami, nou bay tout moun randevou jodi mèkredi a, apati de 4 è, devan plas Tousen Louvèti bò legliz Notredam pou moun ki konnen, pou nou fè yon mach, men se pa yon bagay politik, lè nou pale se pa yon bagay politik, se son dè sitwayen ayisyen konsène ki pral mande kote lajan Petro Caribe a ye. E ke se pa yon mouvman de pati politik, se pa yon mouvman dòganizasyon, se yon dè sitwayen ayisyen. E m vle di an pasan, se sèl Ayiti Nan Karayib la, la pa rekonèt sa rele doub sitwayènte. M p ap pale de doub nasyonalite, paske depi w fèt Ayisyen, ou rete Ayisyen pou jiskaske w mouri. M ap pale de doub sitwayènte. Se son de sitwayen ayisyen konsène ki pral mande kote lajan Petro Caribe a ye. Nan kad sa a, nou bay tout moun Miami k ap tande emisyon an la aswè a la, randevou nan Ti Ayiti a. Pou n al mande kote lajan Petro Caribe a ye, menm jan moun Monreyal ap fè l, menm jan moun New York ap fè l, moun Massachusetts, moun nan tout depatman peyi Dayiti pral mande kote lajan Petro Caribe a la, menm jan nan semèn nan la te gen elèv lise, te gen nan tout lise yo, te gen elèv lekòl nasyonal, te gen moun anndan inivèsite leta ki te Si w vle, ki pral mande kote lajan Petro Caribe a ye, nou menm anndan Miami, nou pral mande kote lajan Petro Caribe a ye. Lòt bagay m vle pwofite okazyon sa pou m lanse tou, se nan okazyon batay Vètyè, byen ke m pa bezwen retrase kisa batay Vètyè reprezante pou nou antanke Ayisyen, se dènye gwo batay ki pral debouche sou endepandans, byen ke avan batay sa te fèt, il a fallu, si w vle, Mwen menm m pap rele seremoni Bwa Kayiman, m ap rele kongrè Bwa Kayiman ki te fèt 14, 15 out, 14, 15 out, ki pral debouche 21, 22 out, sou sa nou rele soulèvman jeneral dè esklav, yonn nan koz, si w vle, e pwofond, ki pral debouche sou endepandans, sou batay Vètyè, e batay Vètyè a li menm se li k pral ban nou endepandans nou antanke pèp lib, antanke nasyon. Nan kad sa nou menm pou nou komemore, pou nou selebre memwa zansèt nou e Vizyon Pwogresis ki se yon òganizasyon, ki se yon espas de deba e de refleksyon kritik k ap pwone, k ap pwomote avansman e pwogrè peyi Dayiti, nou toujou pozisyone nou politikman, nou se de moun ki anti-enperyalis, lè nou di nou anti-enperyalis, peyi nou ta va rele swadizan peyi ami Dayiti, Lèzetazini, Lafrans, le Kanada, ke nou rele peyi enmi, politik ekonomik ki ap aplike nan peyi Dayiti a pa bay rezilta. Se yon dezas. Sa nou ta va rele rapò Nò-Sid la, li pa bay rezilta ekonomik. Pa konsekan, nou menm nou se de moun ki nou lanse nou sa rele predwari pou yon nouvèl politik ekonomik. Nou pa ka kache e ke apre 200 zan ki sa nou regle, e se yon politik ekonomik ki pa bay rezilta nesesite yon nouvèl politik ekonomik. Se yon politik ekonomik ki chita sou konsomasyon. Yo kenbe Ayiti sou la depandans ekonomik. E gran peyi entènasyonal yo ap pwodui an grann kantite epi nou menm n ap konsome. Nou gen yon boujwazi konpradò achte revandè k ap al pran pwodui yo o nivo entènasyonal epi k ap ekoule yo nan peyi Dayiti. E sa fè nou gon, e sa fè nou se yon peyi ki enpòte prè de prè 4,7 milyon. dola. Lè m di 4.7, ann di 4 milya 700 milyon dola, 4.7, 4 milya 700 milyon dola ameriken ke nou enpòte anndan peyi a. Sa nou ekspòte? Nou ekspòte mwen de milya, ann di 900 milyon dola ameriken. Se nou menm o nivo dyaspora, e sa fè nou menm nan nivo dyaspora, fò nou leve tèt nou, fò nou soulve pou nou revandike dwa sivil e politik nou. Dyaspora voye 2.7 milyon dola ameriken. Lè m di 2.7, 2 milya 700 mil dola, 700 milyon dola ameriken ke nou voye nan peyi Dayiti. E se kòb sa nou voye ki redui sa, ki redui sa nou rele defisi ke nèg yo genyen o nivo balans komèsyal yo. E kòb sa nou voye a tou, nou pral wè, li depase sa rele envestisman dirèk peyi etranje yo. E lè y ap pale Ayiti se yon peyi esansyèlman agrikòl. Agrikilti a e 25 pousan l kontribye nan PIB pwodui, nan PIB peyi a wi. Ann di nou menm lajan ke nou voye o nivo de la dyaspora a, li reprezante 31 pousan nan PIB a. 31 pousan nan pwodiksyon nasyonal oubyen PIB, pwodiksyon nasyonal peyi a. Pa konsekan fò nou leve pye nou. Gon lòt bagay nou mande tou nou menm nan dyaspora a. Nou mande fòk dola 50 lan bidjetize. Nou bay tout moun randevou devan legliz Notre Dame nan, devan plas Toussaint Louverture a pou nou fè yon gwoup, yon pakèt anpil, 17 oktòb 2018 la la, pou n al mande kisa nèg yo fè avèk dola 50 lan. Nou mande pou l bidjetize. Kote lajan Petro Caribe a? Kote lajan rekonstriksyon nasyonal peyi a? Se la nou ye. Pa konsekan, nou bay tout moun randevou. Men se yon mouvman pwogresis, sa vle di an tèm de parantèz, nou menm nan dyaspora a, nou kontribye, nou patisipe, e ke nou mande fòk dola 50 lan bidjetize. E sa fè n ap bay tout moun randevou demen si Dye ve. M di demen si Dye ve, jodi a deja 17 oktòb! Nou pa konn kòman Ayiti leve. E ke n ap mande tout moun k ap gade show a, pataje show a ansanm avèk nou. Se Vizyon Pwogresis ki antre lakay ou. E kote ke n ap pwofite okazyon sa pou nou salye tout manm Vizyon Pwogresis k ap gade, tout manm Vizyon Pwogresis k ap tande Radyo Mega. E pataje show a pou nou. E ke n ap fèmen, n ap pran poz komèsyal. Bon, apre sa, lè nou fin pran poz komèsyal la pou nou fèmen emisyon an, pa bliye, non pa m se Abel Moïse, sa vle di ke pou nou patisipe ansanm avèk nou nan 16, 17, 18 novanm 2018, e se yon aktivite a karaktè, si nou vle, politiko-kiltirèl, tout pwogresis nan Miami, tout pwogresis o nivo entènasyonal, tout moun Chili, Brezil, Monreyal, e Sendomeng, nou gen patisipasyon nou nan tèl aktivite. Nan kad sa a, se te zanmi pa w Abel Moïse. M pa konnen kòman Ayiti leve, men yon sèl bagay, lajan Petro Caribe a, fòk nou nan petwo konsyans, nou nan petwo jistis, fòk moun ki vòlè lajan e Petro Caribe yo, fòk yo jije. Se la nou ye. Nou pou yon pwosè k ap fèt de fason ekitab, k ap respekte lè nòm e lè prensip jiridik. Se te zanmi pa nou Abel Moïse. Jean Elan. Mèsi Abel, se konsa n kanpe tou, paske nou pa ka kanpe nan dezòd. E n ap salye espesyalman notre ami Jean Renald Jean Pierre ki aktyèlman.